Ok. Mwen salye nou konsa, l'union fait la force. Mwen retounen ankò jodi an pou yon lòt videyo. Pèp ayisyen, mwen wè nou gen yon jwèt n ap jwe ki rele jwèt sa m te konn jwe l lè m te timoun wi. Se mwen p ap kite pou nou, se nou k pou kite pou mwen. So, n ap jwe jwèt sa yon fason nou youn pa vle kite pou lòt. Nou tout nèt. Menm mwen menm, mwen mete m ladann, mwen enkli m ladann. M pa vle kite pou nou, se nou k pou ki kite pou mwen. Tout moun nèt pa vle kite konba sa. Men m ap di nou yon bagay, nou konn sa k pase? Nou konn sa alafen k pral pase, nou tout ap pèdi. Wi. Nou tout pral pèdi. Poukisa nou tout pral pèdi? M ap di nou ankò, pa gen moun, pa gen peyi k ap kite peyi pa yo la kounye a la. Jan lemonn boulvèse a, pou yo vin netwaye peyi pa nou an pou nou. Mwen sonje lontan, lè m te timoun, lè gen yon moun ki mouri lakay ou, vwazinaj la debake, l vin pwòpte avè w. Li vin netwaye, li di w l vin ede w. Men tandiske, te gen anpil ladan yo, lè yo vin netwaye avè w, fòk w ap veye yo, paske y ap bote tout sa w gen lakay ou. Ebyen, se menm bagay sa ki pral pase pou nou. Pandan ke n ap goumen, yo rete y ap gade nou, y ap tann nou. Yo konn kote y ap tann nou, yo konn kote yo pral jwenn avèk nou. Gon ti konsèy yo te konn toujou di, se nan chimen jennen yo kenbe chwal malen. Ebyen, y ap bare nou kote ki jennen an, lè nou jennen nèt, lè nou pa gen souf ankò ditou, nou pa wè anwo, nou pa wè anba, menm nou menm k ap goumen ak tèt nou an, kounye a n ap vin di, Abraram di sètase, yo te mèt vin ede nou. E sa se pa yon èd l ap ye. Y ap vin okipe nou pou kenpòt 30 an. Nou menm k ap goumen la, maten, midi, swa, pou peyi sa, n ap goumen pou kay, pou byen, n ap goumen pou lajan. Nou p ap jwi youn, paske apre 30 an ankò, jenerasyon pa nou an, li p ap la ankò. Li p ap la ankò. Alò, pèp ayisyen, pran tèt nou. Konprann jwèt la k ap jwe a. Jwèt la k ap jwe a, li pa nan avantaj nou youn. Ni moun k ap goumen, ni moun ki di yo p ap bay legen, li pa nan avantaj nou youn. Yon seri de gwo entèlektyèl ki toujou ap pale, ap fè gwo analiz, nou konprann? Wi, fòk nou fè gwo analiz. Men gen yon ti mo ki tou piti ke nou pa janm vle di, ki se inite. Inite a, se li menm k ap fè nou genyen sa nou wè a la. Ayiti. Se li menm k ap fè ke nou retounen avèk yon peyi ki bèl ankò. Inyon, inite. Alò, mwen menm, jan m rele chanèl sa, se L'union fait la force. M ap toujou vini. M ap toujou vini pou m vin pale nou de inite. Paske peyi a se sa l bezwen. Peyi a pa bezwen dife sa nou mete ladann nan. Ke tout moun rete deyò, yo pa ka rantre nan peyi yo. Tout moun k ap pase mizè. sou yon lòt teritwa, lè nou pran Sendomeng pou sa y ap fè nasyon nou an pase. Nou pa ta kontan yon jou pou nou ta wè tout Ayisyen avèk valiz yo ap debake rantre Ayiti. Se ap yon onè pou nou. E l ap yon regrè pou yo, yo menm. Paske lè nou debake lakay yo, n al travay, se richès yo, wi. Se pou richès yo, se pou byen yo, wi. Se richès yo fè sou tèt nou. Nou menm nou vin pi pòv paske nou bote tout sa nou te genyen, lajan nou, nou vann tè, nou vann kay, nou vann bèf, nou vann tout ti bèt nou te genyen pou nou ale nan peyi moun yo. Men yo menm, yo fè byen, men Brezil ouvri pou nou la. Wi, Brezil ouvri pou nou, pou nou ale, nou pral Brezil, lè nou rive Brezil, nou santi nou byen, nou santi nou anfòm, men, mwen di nou ankò, m ap repete nou ankò, depi nou plen teritwa moun yo, y ap mande pou nou deplase, pou nou retounen lakay nou. Paske teritwa yo a, se yon teritwa pou nou vin vizite. Moun yo gen peyi yo, se pou nou vin vizite, men se pa pou nou vin rete. Alò, toutan nou menm, pèp ayisyen, nou pa mete tèt nou ansanm pou inite sa fèt, pou nou kite tout ti bagay dèyè, pou inite sa, pou nou kapab rebati peyi a. Alò, nou fèk kare. Y ap mete nou deyò nan peyi moun yo. Y ap bloke viza nou. Lè yo vle, yo fè tout bagay avè nou. Paske nou pa gen peyi. Si peyi nou t ap mache la kounye a, nou panse yo t ap ap choute nou konsa nan tout peyi? Non. Yo t ap bezwen w paske yo konnen peyi w bon. Yo konnen w ka viv nan peyi w. Yo pa t ap pouse w. Okontrè, yo konnen w pral nan peyi w, ou pral chèche lajan, vin envesti nan peyi yo. Se sa wi lòt peyi yo bezwen. E se pa rayi yo rayi nou non. Yo ap ede nou pou nou devlope peyi nou. Se ede y ap ede nou. Alò, pèp ayisyen, mwen menm, sa sèlman m ap di nou. Bagay sa n ap fè a, tankou gon bagay m wè kounye a nou fè anpil sou rezo sosyo yo, se, kòman m ta di sa, tankou ou di yon pawòl, lòt la di yon pawòl, lòt la ou di yon pawòl, lòt la li menm li vin reponn ou. Mezanmi, bagay sa yo, an nou fè yon ti kanpe sou yo. An nou panse avèk peyi a. Peyi a k ap fini nan men nou. An nou panse a peyi a. Paske tout lòt peyi ap degaje yo. Mond lan cho, tè a cho. Men malgre sa, yo vle met tèt yo ansanm. Men nou menm, nou pa wè anyen ke goumen youn ak lòt. Alò, pèp ayisyen, m voye mesaj sa pou nou ankò jodi a. M te fè videyo a pou m te di nou, kite bagay, ti jwèt sa n ap fè a. Mwen p ap kite pou nou, se ou k pou kite pou mwen. Mwen p ap kite pou ou, se ou pou ki kite pou mwen. N ap goumen antre nou an. An nou kite sa. An nou panse avèk bagay ki pi serye. Inite. Mete tèt nou ansanm. An nou padone youn lòt. Pou peyi a ka jwenn yon souf. Pou peyi nou kapab devlope. Mwen p ap fè videyo a twò long, m ap kite l la. Mwen salye nou ankò. Union fait la force. Bye. N a wè nan yon lòt videyo.